Beng, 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 beng. Ya, jan m te deja di nou, m pral pote yon videyo pou nou pou sou afè monetizasyon. Ok? Kòm nou ka wè sa, how to fix monetization account still under review. Sa vle di ke m pral montre nou kòman, paske m fè videyo a an kreyòl pou nou ka modifye, paske l plis pou Ayisyen. Donk, ann ale, m pral montre nou kèlke choz apwopo sa li menm. Ok? Bon, sa li menm sa yo se tou met, lè w gen 6000 views, lè w gen konbyen mil views, li voye yo ba ou, lè w chak kantite bagay ou atenn, li voye yo pou ou. Donk, fò n pa bliye tou pou nou kontinye abòne. Bon, sa m pral montre nou nan afè monetizasyon. Yon bann moun, jan m te di an, k ap plede mete videyo yo sou YouTube, men yo pa konnen ki videyo. Oh, m pral montre nou tou kilè pou nou wè si videyo a gen restriksyon sou li. Depi li gen restriksyon sou li, ou tou wè pou etire videyo a, sinon mèt videyo a ka ripòte w, konsa li ka mete, ou mèt wè w gen videyo sa ka ba w views, e pou granmesi YouTube pa peye. Alright. Si w nan chanèl YouTube ou a la, pa egzanp, si w nan kont YouTube ou, w ale la, nan TubeBuddy, epi w ale nan videyo. Jan m toujou montre nou, m toujou ba nou ti zoom, pou fè nou byen konprann. Non, sorry. W ale nan My Video. W ale nan My Video, ou klike nan My Video, l ap voye w dirèkteman kote pou ka ale wè plis bagay sou aktivite monetizasyon. Anvan m al nan monetizasyon avè nou, jan m te di nou an, m ap montre nou kote nou pral jwenn, lè w fin klike nan My Video, ou tou rantre kote pou wè si w gen videyo ki gen restriksyon sou li. Se videyo sa yo, jan nou ka wè la, sa se pati restriksyon yo. Ok? Sa se la ou ka wè si videyo la gen restriksyon oubyen si l pa gen restriksyon sou li. Pa egzanp, ou wè sa, li di nou, li di none, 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 sa vle di, sa pa gen, sa e pou ti videyo fè pou timoun, ok, ou mete yo nan lis timoun, lè w ap poste videyo a timoun. Ann ale, trè rapid, trè rapid, ok, next page, trè rapid, ok, sa se yon premye videyo ki gen restriksyon sou li. Ok, sa se yon videyo ki gen, fòk mwen montre nou sou li. Ok, si n ale desann pi ba toujou la, nou pral wè ke gon lòt videyo, sa gen restriksyon sou li. Nou pral montre nou kote gon moun tou ki mete bagay sou videyo, pou li bloke videyo a. Ok, sa vle di ke gen videyo ou mete, menm lè w ap fè views, kote ke li bloke. M te fè l pou m ka montre nou, videyo sa depi w mete l otomatikman l bloke, paske li gen aktivite ki pa pou ou ladan l. Ban m ba zoom pou wè sa yo di sou li. Ok, mwen sa yo di sou li la. Ban ba li pou nou. M kwè n ap li l. Ok. Wè, yo di, reklamasyon pou dwa dotè. Ok, sa vle di, cette vidéo contient du matériel protégé par des droits d'auteur. Sa vle di, yo gen enstriksyon sou yo, li tou bloke. Videyo sa menm lè w poste l, li bloke. Se fason ou ka al wè si videyo ou menm ou mete yo, yo gen restriksyon oubyen mèt yo bloke yo. Kote ke ou p ap ka pataje videyo sa yo. Ok, sa vle di ke men videyo menm lè nou wè nou mete yo, fò nou konn kisa n ap fè nan paramèt nou yo, fò nou wè si videyo yo ka bay. Ok, ann pati. Nou prale la nan desann, nan pa nan pil bagay non, se pou monetizasyon m te fè videyo. Ann ale nan monetizasyon. M mete konpitè m nan, m mete YouTube mwen an an franse pou nou ka konprann pi byen sa mwen di. Donk, sa se pati monetizasyon. N ap kouri vin la touswit, epi n ap wè ni de pati la nan monetizasyon. Nan monetizasyon sa, a yo montre ti pyebwa sa e fason pou grandi chanèl ou a, pou grandi l te soti depi piti ale an. Lè nou rive la, n ap wè nou gen de pati ble la. Se yo pou nou enterese, lè nou fin klike nan monetizasyon an, e ladan yo pou nou klike paske se yo ki gen paramèt yo. Ok, ki pral di nou pa kite moun ap mache di nou, moun ap mache di sa. Moun di se, si yo di si m gen 20 000, m ap ka wè, m ap ka gen kòb, si m gen 30 000 view, si m gen 55 view, m ap ka gen kòb. Ann ale, ann ale wè sa yo di. Ok, n ap klike nan premye a la. Ok, ou klike nan premye pati ble a, pou al wè sa yo di. Sa se pou yo montre w kantite moun w ap bezwen pou w kòmanse nan afè monetizasyon. Sa yo di la. Yo di konsa, reprezentasyon. Représentation et éligibilité du programme de partenariat YouTube. Sa vle di, ann al gade sa y ap di sou pati sa. Sa vle di, m ap mete l yon jan nou ka li l. Nou ka poze videyo a pou nou li sa yo di sou li. Ok? Gade l konsa pou nou ka wè byen. Ok, m desann li ankò. N ap ka wè tout sa yo di. Ok, poze. Ok, tou senpleman m pral yon ti jan rapid avè l. Sa se kantite moun yo mande pou abòne pou ou, pou kòmanse, pou ka kòmanse aplike pou afè monetizasyon. Tankou lè w gen 1000, w ap bezwen 1000 abòne, epi w ap bezwen 4000 è de vizyonaj. Sa vle di ke 4000 è de vizyonaj, sa vle di se pa tout moun w ap wè. Ou gen dwa gen 10 000 view, pandan ke se pa 10 000 view. Se pa 10 000 view, yo pa konsidere, yo pa kontwole tout 10 000 view. Sa vle di gon pati, se, yo mande se pou piblik. Wè, wè sa di la, public views. Gen de view ou gon pakèt view, e pa tout ki public views. Gen yon pakèt ladan yo ap retire. Yon pakèt, yon pakèt y ap retire. Ok, paske yo mande public views, public visionage, sa vle di moun piblik ki valid. Wè sa yo di la? Se, te mwen, tout moun tounen avè nou pou nou ankò. Se mwen nou pa wè byen. Ok. La. Ok, la. Ok, la. Yo di w w ap bezwen 1000 abòne. W ap bezwen 4000 è de vizyonaj. 4000 è de vizyonaj la, ou pa wè kisa yo di la ankò? Yo di public valid au cours 4000 è de vizyonaj public valide au cours des 12 derniers mois. Sa vle di pou 1 an. Piblik, piblik, piblik. E m ka fè yon lòt videyo pou m montre nou. Lè w gen yon kantite view, ou panse tout view ou gen vre, lè w al gon kote w ale w wè kisa YouTube la entèlijan. Li retire sa l bezwen ladan l, li di w men kantite nan 6000 view ou gen an, men kantite ke li aksepte ladan yo. Ok. Ok, la, e, n ap ka li, n te ba l zoom pou nou, n ap ka kanpe pou n li yo. Sa se yon videyo kote misye eksplike tout bagay. Li eksplike tout bagay. Epi, m pa konnen si m ap gen tan. Ok, lè nou rive la, n ap ka gade l. Yon sèl bagay, pou nou konprann videyo a, jan misye ap li l la, m pral jis, m p ap kite nou fin gade l nèt non. M ap jis montre nou sa m te fè. M sot fè l talè a, m pa konn si l tou rete. Sa se lè n ap tande videyo a. Pandan n ap tande videyo a la, li an anglè otomatikman, ok? Li tradui an anglè. M te montre nou nan yon videyo, m te fè yon videyo pou nou montre nou kòman pou nou mete li an fransè, ok? Se pou m te fè yon videyo yè tou pou m montre nou kòman pou nou mete yon bouton konsa nan videyo a, yon bouton konsa, ou ka tou subscribe moun nan, abòne moun nan. Ok, si ou bezwen tradui sa moun ap di an, ekriti sa nou ka pase anba an anglè a. Si nou bezwen mete l an fransè, nou prale nan ti bouton sa la. Lè nou klike nan ti bouton sa la, n ap klike nan subtitles, epi lè nou klike ladan l, kounye a la, l ap ba nou yon lis konsa. Ok? Lè l ba w lis la konsa, lè l ba w lis la konsa, ou prale nan, w ap reklike ankò nan, talè, w ap reklike ankò. Ayayay, l ap ede m desann. W ap reklike ankò nan subtitles. Subtitles. Epi li an fransè, li an anglè la. Pandan l an anglè la, ou prale la nan auto translate. Ok? Ou prale nan auto translate, epi l ap ba ou yon lis. Epi nan lis sa l ba ou la, nan lis sa l ba ou la, w ap chache fransè. F, A, B, C, D, E, F, A, B, C, D, E, F. Ok, la. A pa gen ayisyen ladan l tou. Gen ayisyen, ou ka chwazi kreyòl. Bon, non, m pa gen tan, mwen pran fransè a. Se kreyòl la gen dwa pa fin set up nèt. Ok, mwen pran fransè. Ok, otomatikman, w ap konprann, ou gen dwa stop li a chak fwa si w pa ale vit, ou ka konprann sa l di. Ok, sa se li esplike w tout bagay. Pito sa se YouTube k ap esplike w tout bagay. Ok, bon, ok, e m kwè nou gentan ase konprann. Epi kounye a, n ap fè yon ti bak tou piti pou nou al klike kounye a nan dezyèm paramèt la ki pou monetizasyon. Ok, la, dezyèm paramèt la. E lè nou klike nan dezyèm paramèt la, la li esplike w. Sa se paramèt monetizasyon. Ou ka al fè l pou kont ou. Ok, m ap zoome l pou ou. Ok, sa se, ok, jan nou wè l la. Ok, nou ka stop li, nou ka kanpe l, epi nou li tout sa yo di. Mwen kwè nou konprann ase sou sa ki rele sou afè monetizasyon YouTube la. Ok guys, se tout sa m te gen pou m montre nou. E lòt paramèt toujou. M ap gen pou m antre nan lòt paramèt yo pou nou fè lòt videyo. Sa se te jis pou monetizasyon an, pou nou te ka konprann ki jan, konbyen moun pou nou genyen, ki jan bagay yo fèt, sa vle di pou nou ka avanse. Se pa annik vide videyo, fò nou konnen ki videyo yo mete enstriksyon sou yo. Gen de videyo nou mete, yo mete enstriksyon sou yo, epi baton. Ok? So, nou gen dwa wè n ap pede fè views, fè views, nou panse nou prèske bon, prèske rive, prèske rive, prèske rive. Epi pandan se tan, videyo a pa t pou ou. Ok? Alright guys, m ale, e nou la pou lòt videyo. Jan m di nou, pa bliye abone, mete yon link sou Facebook la, pou nou l ap voye nou nan YouTube la, epi lè nou rive nan YouTube la, tape kote ki make videyo, lè nou rive nan paj mwen, wè tout videyo, mete bagay sou nou. Ok? Bye guys. N ap rewè pou yon lòt videyo. Ok, tann sa.